Ok, bonswa, bonswa. Jodi an mwen kontan avèk nou. Se zanmi w lan, El Rey. Ou sou paj, ou sou chanèl El Rey Info. Jodi an nou vin pataje yon ti bagay avèk ou konsènan lekòl, mezanmi, konsènan edikasyon nan peyi nou an, ki tounen yon kaskèt chinwa, kote ke lekòl gen plis de, bon, ojodi 19, sa vle di ke se dènye jou lekòl majorite elèv, e majorite etidyan ayisyen nan peyi an te konnen nan vi yo. Jodi an fè yon mwa depi ke nou pa foure pye nou lekòl. Ebyen, nou pral pale nou de kisa yo panse, ki altènativ ki genyen pou kontinite lekòl la. Ebyen, nou di ke genyen yon platfòm ki rele platfòm lekòl. Mezanmi, se platfòm sa a ke ki deja a la dispozisyon nou. Nou gen aksè gratuit, aksè gratuit a la plateforme d'enseignement en ligne, lekòl, platfòm nan rele lekòl. Ebyen, yo di nou ke platfòm sa li menm, nan peryòd eta dijans sanitè, kote ke mezi ke Leta pran pou evite pwopagasyon kovid 19, e nou di ke li vin bay yon, li vin trè difisil, edikasyon an, li vin afekte anpil, ebyen nou di ke avan menm ke epidemi sa te rive an Ayiti, ebyen yo te deja ap travay sou platfòm sa, paske yo konnen peyi an te bloke avèk kesyon lòk, manifestasyon, kote ke gen majorite depatman nan peyi an, se mwa janvye ke yo te konn yon ti gou lekòl. Yo te pase tout premye trimès lan, yo pa t ka al lekòl ak kesyon lòk ki t ap fèt. Ebyen, jodi an, nou pral gade, e yo te deja ap travay sou platfòm sa, pou si bagay yo ta kontinye, pou yo ta fè yon fason pou fè timoun yo swiv kou an liy, mezanmi. Ebyen, yo di nou ke sou platfòm lekòl lan, mezanmi, e nou di ke ane eskolè an li menm li deja trè ensèten, malgre kalandriye eskolè remanye, ok, yo reyamenaje, minis edikasyon nasyonal reyamenaje kalandriye an. Nou di ke, men avèk nouvèl fèmti avèk kowonaviris lan, ebyen nou di ke pou evite pwopagasyon an, ebyen ke konplete lane eskolè reprezante un grand défi pour la communauté éducative. Sa vle di, se yon gwo defi li ye pou kominote edikativ lan pou fè ane eskolè a. Ebyen, nou di nan sousi ke pou yo ede etablisman eskolè yo sou tout tèritwa nasyonal la asire kontinite pedagojik, ebyen, sit www.lekol.ht, ebyen, li deside pou l done, pou l bay yon aksè gratis a platfòm edikativ pou rès ane eskolè 2019-2020 an. Ebyen, yo di nou nan menm objektif ke platfòm ansèyman a distans Ministè de Ledikasyon Nasyonal, inisyativ sa a pèmèt a lekòl yo kontinye akonpanye elèv yo a distans pandan peryòd konfinman an. Ebyen, nou di konsyan ke gen elèv ki p ap ka benefisye a sèvis sa a an rezon de manke lajan, resous yo limite, avèk kesyon entènèt, paske fòk ou gen entènèt pou monte, pou al sou platfòm nan, pou kapab swiv kou. Ebyen, platfòm lekòl lan li menm, li ankouraje, sa vle di moun ki responsab platfòm sa a, yo ankouraje tout moun ki kapab, asavwa paran, zanmi e otre, pou yo pote soutyen yo avèk elèv yo, pou ke yo pèmèt elèv sa yo kontinye aprantisaj yo. Sa vle di pou ede elèv yo fè entènèt pou yo ka kontinye aprantisaj yo. Yo di ke tout lekòl ki swete itilize platfòm lekòl pou yo gade elèv yo angaje nan aprantisaj yo, ebyen, yo gen pou devwa, kòm alòdinè, kontakte pa imèl platfòm lekòl info gmail. Nou di ke yo gen pou kontakte platfòm lekòl info a komèsyal, info a komèsyal lekòl pwen achte, oubyen yo pase, si yo pa vle pase pa email, yo ka pase pa telefòn, ebyen pou yo di y ap kontakte sou nimewo 42 49 16 34, mezanmi. Se la yo prale pou yo kapab, m kapab di, pou yo kapab antre nan platfòm sa avèk lekòl yo. Ou menm ki gen yon zanmi w, ki se direktè yon lekòl, ebyen, fè l jwenn videyo sa a pou l kapab kontakte platfòm nan pou kapab asire edikasyon zanmi w, fanmi w pandan peryòd konfinman an, mezanmi. Dakò? Se te zanmi w lan, El Rey Info, tout tan.